Avè l mwen kounye a. M ba w yon kout kavya. E pou ou l ye, mwen menm tanzantan m ap bon avè w. M santi m kòrèk pou ou wi lè ou mèt prezante. Prezante devan. Le prezantasyon e le prezantasyon. Le prezantasyon se prezante sou fòm de 70 degre. Le prezantasyon e prezante sou fòm de 70 degre. Le mwa e si mwa. Le ko, le kowa, le dantò, le wa, le krimino. Swa, se poz, poz, poz. Poz. Le prezantasyon e le prezantasyon. Le prezantasyon se prezante sou fòm de 70 degre. Le prezantasyon ki è le wa, le prezantasyon ki è le fon. Wè, ki è le fon. Le degre. Se moun lakou a. Yè. M bezwen w jodi a. Mwen gen Isabella k malad. Li malad latik de mò, li pa pale. Nanm ni pa sou li. Fwomi sou li. E m konn ti mirak sa se yon ti lòbèy. M bezwen pou ale. Chèche nanm pitit la mete l sou li. E mete w mete l sou li, m pwomèt ou, nan mwa k ap vini pou m fè yon bèl dans pou ou. Bon, kès ki sa l ye? Antanke kouzin mwen, ou se ou pi gran pase m, epi ou konn plis bagay nan kanton an pase m tou. Ou konnen pitit kazèk lan, Williams? Wi, m konn Williams. Williams se timoun ki leve nan men m lan. Enben, madan Bruno, Williams di m li renmen m. Men, madan Bruno, mwen pè. Mwen di w sa pou w ka ban mwen kèk konsèy, pou m ka konn kisa pou m fè nan ka sa. Ebyen Dayou pitit mwen, m ka di w, Williams se yon, mwen menm m konnen Williams se yon bon ti gason. Men m konn Williams se nan men m li leve la, men m pa konnen èske li serye, èske se yon bagay serye li vle viv, li vle vin fè ansanm avè w. Konprann sa m di w la Dayou? M pa ka di w pou al kouri reponn Williams san ke w pa konnen pwofon èske Williams se pa vini l vini pou l fè sa ke l bezwen ansanm avè w, apre sa pou l vire do ba ou. Enben, Madan Bruno, e tout sa yo m ap panse yo, tout sa m ap panse yo, menm ou di m la, Madan Bruno. Paske Williams gen dwa di m li renmen m pou l ka pwofite m, pou l ka pran yon sole bab nan men m epi pou l ale. Lè sa, m p ap menm ka pale avè l ankò. Epi w konn papa Williams se yon moun ki yon ti jan pretansye. Kouman sa m di w lan? Papa Williams se yon moun ki yon ti jan pretansye, kòm se grandan l ye nan bouk lan. M pa ta vle pou Williams se annik vini pou l vin pran sa l bezwen an, aprè sa pou l vire do l pou l ale kite w, m pa ta vle w tonbe nan tranp sa, nan meli melo sa. Konprann sa m di w lan, Dana? Sa k fè m pi pè ankò, kouzin, ou konn papa Williams gen anpil kòb. Moun sa yo lè yo gran nèg konsa, malere pa gen valè devan yo. Anbyen se sa wi, Dayou. Dayè, Williams se pitit grandon l ye, nou menm se malere n ye. Nou p ap janm gen valè devan yo. E nenpòt sa k ta rive w la, e nou k ap toujou antò, yo menm y ap gen rezon. Anben kouzin men sa m ap fè w fè pou mwen. Ou pral kot Williams, w ap pale avè l de sa pou w wè kòman l ap reponn ou, konsa l a wè m pa kenbe bagay la sekrè pou kont mwen. Anben dakò kouz, pa gen pwoblèm. M pral kot Williams lan, m ap pale sa avè l. Konsa l ap wè w gentan mete moun okouran de bagay la, ou gentan mete moun nan dosye a. Si l vin pou l vin, si l vini pou l fè yon bagay serye, l ap rete. Si l pa vini tou pou l fè yon bagay serye, n ap wè sa kouz cheri. Anben ok kouz, mèsi pou konsèy la. Nou prale paske lè konsa papa m ka vini. Anben n ale non kouz mwen, pa gen pwoblèm non. Ok kouz. Wè, se 4 ti grenn fig m vin kite. Akòt pa pale avè l. Akizisyon pa pale avè l. Ok? Apre sa, tounen. bon, bon, m pa janm pase wè w. Mezanmi, tande non, m gen yon bagay pou m te pale avè w pita. Pita, pase. Fò pa bliye non. Gade, ou pa menm bezwen di m konsa. Gon manigans wi, gon manigans. Li ban m on fig, li di m pa bay Isabella l. Pandansetan mwen ak Isabella nou leve nan zòn nan la. Bon men kounya Ton Toussaint leve on lòt bagay. Tonton m. Fò m pale a papa m wi. Pou m ka mete papa m sou bon chemen an. Paske nan kanton an tout moun ap pale de yon sèl bagay. Tonton m se malfektè. Si tout moun ap di yon sèl bagay. M pa ka rete tankou yon egare pou sèl mwen k ap defann li non. E yo sanble ak sa. Yo sanble a sa. Hum. M al lakay li lè pou m t al dèyè fig la. Matant mwen gon jan l ap gade m. L ap gade m, l ap gade m kòmsi l anvi manje m. Men m poko ka kouri di sa non. M ap di papa m sa epi m ap swiv toujou. Men bay Isabella sa s on lòt ka. Bonswa Isiana, kòman w ye? Salut Alexandre, m anfòm e ou menm? Trè byen wi. Kòman fanmi an ye? Fanmi an byen wi. Ok. M gon bon ti tan la depi m ap obsève w ke m wè w chita pou kò w ap pale. Sanble w gon pwoblèm k ap toumante w. Ah, ou konnen fanm menm. An vrè, m gon pwoblèm menm wi. Men, fò ta gon zanmi ki pou ta bò kote w pou pataje l ansanm avè l. Ankò, li ta enpe soulaje w. Sa w panse? Ah, sa w di a pa manti non. Men manman m te toujou di m met dlo, epi met dlo dou. Ok, m konprann. Men tanke pou chita pou kò w, pou ap panse, w ap pale, fò ta gon moun pou pataje pwoblèm ou yo. Konsa ki te ka ba w yon konsèy. Pa gen pwoblèm, Alexandre, m ap jere sa. Gade yo. Oh, kèt. Gade yo. Sa m ta fè la? Ok, ya. M konn sa m pral fè. M pral kraze tout konvèsasyon plat. Kote w a depi w wè yo chita la, pa lòt bagay. De renmen yo pral pale. Mwen menm Pétion, sa pap pase. Ou swiv sa? Ebyen ok dakò. Oh, bonswa frè m. Sa k pase? Nou anfòm wi. Nou anfòm wi. Kòman nou ye menm? Nou anfòm? Nou la pou nou poze. Ou konnen. Nou la. Nou la. Sa n regle menm? Ou konnen nou la wi, n ap gade. Oh, oh, apa nou la toujou? Sa k genyen? Oh. Nou pa tande Siliana mouri? Kote misye jwenn ak pawòl sa a? Men. Apa w sezi? Ou pa t konn sa? Sa m konnen. Twòp pwoblèm sou pwoblèm. Men. Siliana mouri. Sa l gen menm? Sa l gen? Sa menm ki nan nouvèl la? Sa l gen? Bon, m panse se de sa n ap pale la. Men, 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 men. Si se yon blag w ap bay, di krik avan non zanmi. Misye toujou vin avèk anpe pawòl. Pawòl la gaye nan tout bouk la kòmsi nou pa t konn sa. Bon m la m pa konnen, kote w jwenn la nouvèl sa? Alexandre ou pa t konnen? Ou k lage l nan kòlèt mwen la. Oh! Kòm Alexandre di an, ba l ba l mantò, ba l mantò. Ki yon manti a? Yon pawòl gaye nan tout bouk la mwen di nou Siliana mouri. Mwen menm pou mwen menm, m panse se de sa nou rete n ap pale la. Siliana mouri? Wi, li mouri. Tout avanyè la. Tout avanyè la, li byen pwòp, li mouri. Se lavi. Jan pawòl la gaye nan bouk la kòmsi nou genlè pa konnen vre. Kote w soti? Bruno! Bruno, wi! Bruno! Vini m pale w. Madan Bruno! Madan Bruno! Pa gen moun nan kay la? Oh, bèl tantine. Kòman w ye la cheri? M pa pi mal non, e ou menm? Ou konnen la n ap fè efò. Ok. Ki mirak ou pase pa bò isi? Ou konnen cheri. Ou konnen nou la kot manman w. Bon, depi maten m wè m pati. Manman w pa la? Li poko antre non. E bò kote l m te pase rive la wi pou m te esplike l yon bagay. Ah ok, li menm pa la non. Epi sa m pase esplike l la pitit? Se Jano. Se konsèy de Jano. Ok. Tonton? Wi tonton. Yon bagay m te esplike l. Kounya, jan m esplike l bagay la, li fin byen tande m. Li byen tande, li byen koute m. Epi l vire. Li met, li kite m kanpe, l vire, li ale. Kounya m pa panse si, m pa panse si l te pran sa mal pou jan m esplike l bagay la. Sa k fè m rele Jano m di l sa? Se paske m renmen l. M pa vle pou anyen mal ta rive l, ou konnen pitit. Kounya pandan m fin esplike l sa, li genlè al fè, li te fè li, sa pase mal. Èske w, èske sa di w vle di e tonton m ki touye l? Bon, ban m di w yon bagay. M konnen lontan nou te zanmi, pa vre? Depi lè Jano, ou fin, Jano fin fè w, li defèt ou, li refè w, li retire ou menm met nan ou menm. Depi lè sa, ou sòti sou tout moun. Poukisa? Pou yo pa ba w yon ide, pou yo pa ba w yon konsèy. Nou te zanmi, nou te konn ap pike tan ansanm, jwe domino ansanm, jwe kòkmòl ansanm, fè tout bagay ansanm. Men kounye a la, pou w ap pase la, ou fwote avèk mwen, ou sòti pou w lage m atè, pou w pa ka di m bonswa. Kisa k genyen menm? E? Kisa k genyen? Di m kisa k genyen? Nou te zanmi, nou te twò zanmi. E pa ta mwen ou ta fè sa. Serye. Ou wè Jano? Men plezi l. Tout kote, tout moun nan zòn nan nèt, li mete tout nan zen. Li mete tout moun nan zen. Li mete madanm ou nan zen ansanm avè w. Poukisa w konnen? Pou l kapab manje w. Jano ap chache fouye w anndan vant li, anba vant li pou l manje w. Men sèl konsèy m te kapab ba ou, e kòm chat konnen, rat konnen, barik mayi ap ret la, kòm ou vle antre anba vant li. Men sa w wè m ap di w la, ou on jou genyen pou w wè sa m ap di w la. Sa ka rive, ou gen dwa pa gentan pot nouvèl ban mwen. Men m konnen tout frè w la, e te mèt sou baton lè w malad, lè l sòti pou l pete fyèl ou, e te mèt sou baton! W ap di m, si w te konnen sa m te di w la, w te kenbe yo an konsiderasyon. Si fyèl ou pa gentan pete. Pase m wè sa l ap bat pou l fè, li mete madanm ou nan kont ansanm avèk ou. Li mete Ti Jera nan kont avèk ou. Li mete Ti Joslin anlè a nan kont avèk ou. Li mete dènyè kras moun nan kont. L ap antre anba fal li. M konnen l ap manje w. E pa li ki te manje ti kado dèyè a? E pa li ki te manje yon lòt ankò? Kounye a la ou pral lakay la la, w ap wè pitit mwen an dedwe lanmò. Li menm ki mete l nan sitiyasyon sa. M pa di l anyen. M pa di l anyen. Men sèlman, m konnen tout bagay, mwen m ap fè tout bagay. Paske mwen menm m pa yon moun ki, m pa yon moun ki fa jan w konprann nan. Paske mwen menm depi yon moun lage dèyè mwen, m ap lage dèyè w degidon. M pa t sal menm nan salte. Men depi yon moun manyen bouchon mwen, m ap debouche w nèt. Mwen menm ki di sa. Depi yon moun manyen bouchon m, mwen menm m ap debouche nèt. E konsa m ye. E sa m t ap di w wi. E sa m t ap di w. Li tou sen mesye. Ay derespektan sa. Ki sal gen Jano ki fè dènyè moun nèt se de Jano Jano Jano. Nap rete. Humm. Sa li tou sen mesye. Tou sen gen dwa kanpe m sou wout mwen. Men non l te site. Kounya mwen menm sa vin touche m, m vin santi m pa byen. E de sa m te di l la. Pitit bagay yo anpil. Ok, ok. Kounya la menm. E pou te swa vin la, men kòman, kòman, li, dam nan e zanmi w li di, li di, li di yon bagay ou al di pa m. Enben e pa fòt mwen. Men w konnen, se sa, se sa k fè m renmen Jano, m zanmi l. Li se bon zanmi m. Ou renmen l? Se gon bagay k ap pase, m renmen l, m renmen ansanm avè l. Si gon bagay k ap pase m tande, fò m te ka al di men sa m tande, men sa m tande avèk zòrèy mwen. Ou konnen. Ooh, sa tèlman fè m mal. M genlè prale m pa menm rete menm. Enben, ou de amou. Men m pa t janm panse sa pou Jano non. Ok. M pa t janm panse sa pou li. Ou renmen tonm. Ok. Enben, pa fòt mwen non cheri. Lè yon moun zanmi, fò nenpòt sa ou tande a zòrèy ou, fò ou kouri al di l sa. Dakò. Enben, m ale wi. Enben, w ap mouri, pa lontan. M ale na wè. Dakò. Oh, li renmen tonton. Kounye a la menm men lòt la w ap kite. Ou menm tou w ap mouri. Eh, tonton m ye la.